Nou salye tout jounalis an liy ki la, e nou salye jounalis pale, ekri e televize. E jodi a la, gon sitiyasyon ki prezante antre Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Nou kapab di la Repiblik Dayiti. Men sepandan, nou konnen se 2 pèp ki kondane pou yo viv ansanm, malgre tout sitiyasyon sa yo, malgre tout sa k ap prezante la a jodi a. Sepandan, men nou ankouraje e nou salye kouraj chak grenn Ayisyen ki prezan la a jodi a e ki bay tout yo menm nan sa k ap fèt la. Men sepandan, se paske nou menm, jodi a, nou pa gen de dirijan responsab ann Ayiti. Se de ransè e de betizè nou gen anndan peyi a ki koz sa ap rive la. Se de maryonèt, de moun k ap pran lòd nan men kominote entènasyonal la. Men jodi a, chak grenn moun ki angaje yo nan batay sa, ki kwè ke peyi a p ap mouri, ki kwè ke nou, etanke sitwayen ayisyen, nou angaje nou, chak nèg BSAP yo ki la a tou, nou di yo mèsi pou kouraj yo, paske lòt moun yo ki nan lapolis la e ki nan lame pa gen lòd. Men s on peyi konsa. Paske pa gen lidè. Jodi a tou fò nou rekonèt ke nou gen yon pwoblèm lidèchip anndan peyi a. Nou gen yon pwoblèm moun. Se kòmsi jodi a se rès moun ki anndan peyi a. Men gen de moun tou anndan franj sitwayen an, anndan sosyete sivil la, ki estime ke bagay la pa dwe rete konsa, ki pran kouraj yo a de men, ki pa sèlman dèyè vye bagay pouri nan men Repiblik Dominikèn, ki gen de dirijan responsab. Nou menm, kote ke nou pa gen moun, men se nou ki pran kouraj nou a de men. Men nou di mèsi tou a chak moun ki pran kouraj yo, ki pran desten yo a de men, jodi a ki prezan la, ki rekonèt fòk dlo a pase kanmenm, ke l anvè ou non, ki dòmi la, ki bay tout yo menm. Men nou di, nou konnen yon jou tankou jodi a, yon jou l ap jou, e nou konnen tout gran espri ki te ede nou nan batay lendepandans, ki te ede nou nan tout goumen nou fè deja, y ap prezan la avè nou. Men nou di mèsi a nou chak grenn tou ki la, ki rekonèt ke se Ayisyen nou ye, nou dwe bay tout nou menm. Men yon jou, sosyete a ap gen pou l leve tèt li. Ap gon lidè responsab, ap gon lidè angaje. Mèsi, mesye. Ou sot di talè a la, Ayiti avèk Repiblik Dominikèn se yon sèl pèp, kòman ou ka eksplike sa? Nan sans ke nou di, se de pèp ki kondane pou yo viv ansanm. Paske yon pèp ki pataje menm teritwa, prèske, nou kapab di se Repiblik Dayiti li te ye. Men Ayiti li, nou konnen ke, ke ou vle ke ou pa vle, Dominiken an gen bagay la, l ap pase anwo, l ap pase nenpòt kote pou l vann Ayisyen an li. Ayisyen ap rejwenn li kanmenm. Nan sans sa, nou rete kwè tou gen dè akò ki siyen, akò entènasyonal ki siyen. Men ke ou vle ke ou pa vle, se de pèp ki kondane pou yo viv ansanm, malgre tout sa k ka fèt. E gen moun an Repiblik Dominikèn tou k p ap kontan sa k ap fèt la, malgre se politik e prezidan dominiken an li menm l ap fè. Se ke li pral nan eleksyon, nou konnen l ap toujou fè kapital politik li sou do Ayisyen, pa rapò ke nou menm, nou pa gen dirijan, nou pa gen de moun responsab anndan sosyete a, se de vagabon, malgre de moun k ap di yo se entèlektyèl, manti, se de mechan abiye ki pa kwè pou yo pran desten peyi yo an men, ki kwè se aletranje pou yo ale, e sepandan se angajman nou menm ki sipoze genyen pou ke gon ale mye anndan sosyete a. Kòman w konprann sa, menm moun ki gen viza pa ka antre Repiblik Dominikèn? Bon, jodi a fò pa bliye yo menm se peyi yo y ap fè. Yo gen peyi yo, s on dwa yo gen. Se peyi yo yo gen. Se paske nou menm nou pa gen dirijan. Nou pa gen moun. Si nou e pa t rès moun nou te gen jodi a, gen de moun ki t ap pran desten yo an men pou yo fè peyi yo. Paske nan matyè peyi yo pa fè moun kado. Pa gen moun ki pa gen zanmi peyi. Se enterè. Fòk ou gen moun ki responsab. Fòk ou gen lidè ki angaje tout bon ki pou pran desten pèp, ki pou kanalize l. Pèp pa fè mouvman. Pèp ap fè yon mouvman 2, 3 jou, 5 jou. Dèfwa yo ka toujou yon semèn. Men fòk gen lidè. Paske w ap toujou wè gen de nèg ki vin la tou, se kapital politik yo vin fè pou yo ap veye eleksyon. Men l pa ka konsa anndan yon sosyete toutan. E ap gon lè k rive, ap gen de lidè angaje, de moun responsab ki pou pran sosyete a an men, ki pou kanalize l, ki pou di men kote m ap mennen w e k ap mennen l o bon pò. E nou kwè sa. Èske w panse pèp la kòmanse, m ka di, pran desten l an men? Paske yè aprèmidi, gen premye minis Ariel Henry ki kouri anba wòch nan Jeremi. Nou ka wè sa te ta sipoze fini deja depi aprè lanmò Jovenel, li pa janm fèt. Yo deside pran l, yo kontinye l. Èske w panse yo deside pran desten yo an men fwa sa? Pèp la, ap gen toujou gen moun anndan sosyete a k ap pran desten yo an men. Paske gen de moun se de vrè Ayisyen yo ye. E pa de konze, de kriminèl k ap vann peyi a etranje sèlman non. Kote bòt pye Lèzetazini sou tèt nou depi iks tan non. Jodi a la, ap tou, paske tout moun kòmanse konnen e wè, pa gen sekrè kache k p ap devwale non. De lantikite a no jou, paske tout moun ap fini pa konprann. Se sa k fè yo ban nou dè edikasyon pèpè jodi a. Se de bagay enpòte yo toujou ap ban nou. Se paske nou pa gen moun, pa gen lidè. Men le jou ou gen lidè, e si te gen lidè, se pa t de lidè visye, flatè k t ap dèyè lajan sèlman, ou t ap wè t ap gen aksyon. Raple nou 1915, se 325 prizonye yo te tiye wi. Pèp la te antre anndan palè, li te fè sa l te fè a. E maryonèt Vilbrun te ye anfas Lèzetazini wi. Gen anpil gagòt ki pase men moun yo pran desten yo an men. Men te gen lidè, te gen moun. Mèsi. Dakò. Dakò, mèsi. Nou salye laprès ki fè deplasman ki vini la maten an la. Non pa m se enjenyè Bedel Joseph. E nou la antanke sitwayen, antanke moun Wanament, paske zansèt nou yo te kite tè a pou nou. Se devwa nou pou nou konstwi tè a, pou nou konstwi yon peyi pou tout timoun an nou ka viv nan diyite. E se nan kad sa a, jodi a la, èv ke Leta te kòmanse a, kanal sa a, ki te kòmanse a pou nou pran premye priz nan masak, apre ke Dominiken yo pran 10 priz deja, 11 priz deja, yo fè 2 akedik, yonn nan Dajabón, lòt la Loma de Cabrera, yo fè 6 mikwo baraj, mikwo baraj an Repiblik Dominikèn. Nou kwè ke se yon dwa ke nou genyen pou nou pran, nou nan sòm, nous sommes du bon droit, nou pa fè kenn, nou pa fè kenn fot, kenn erè, nou mande pèp la, se diplomasi a, se nou menm, fwontyè an nou rete louvri, se prezidan Abinader tèt cho, li menm nou pa konnen kisa l ap regle, nou menm, nou menm pèp ayisyen an, tèt frèt, tèt frèt, tèt an pè. Nou pa kwè ke mesye Ariel te jwenn apui prezidan Abinader pou yo te, apre lanmò a prezidan Jovenel, se nòmal pou l ap travay konsa. Men pèp Jeremi a bay repons lan, se ake kout wòch, ze pouri, boutèy yo te resevwa l nan dezyèm seksyon, dezyèm seksyon nan Jeremi. E minis Maniga se bon pyè ki sove l. Jodi a, e nou menm nan ki, nou menm, sa se nan kita. Jodi a, se nan nago ke nou ye. Wanament se nan nago. E nou byen kontan. Pèp teye wouj la, se kote konb lonbrit prezidan Jovenel te ye, yo leve an bandisyon, yo di ke y ap desann, y ap defann patri a. Nou menm, n ap defann patri a tou, nou mande tout le nò istorik, le nò, nòdès, nòdwès, le nò, Latibonit, Latibonit, Plato Santral, kòm en sèl òm pou n defann teritwa a e trè pwochènman n ap fòmile petisyon an 24, 25 Konsèy Sekirite Nasyonzini an, nou fon petisyon, nou pral ekri, nou pral voye petisyon nan Nasyonzini ke nou pa gen prezidan, nou pa gen premye minis, se yon leta fayit, lè yon moun trayi leta a, kisa k ap tann nou? Se pou yo jije w, lè sa w jije pou trayizon. Nou konnen Ariel trayi, e dotanplis on moun nou ensite nan lanmò a prezidan an, prezidan Jovenel, li ta dwe demisyone. Li ta dwe demisyone, mete a la dispozisyon de la jistis. E nou tout di minis jistis la, nou pa wè, nou pa santi prezans ey. Lapolis se sou kota lajistis. Yè nou te wè yo, Pou moun ki nan polifwan yo, se moun se taksatè ke yo ye. Se ladwann yo travay. Kòm Abinader koupe konsila kesyon viza a, i pap bay viza, nou pap wè yo la. Se kote ki gen lajan devan paspò, moun sa yo se nan panyòl yo anfème kay. E apati de minit sa a, tout otorite ayisyèn k ap travay andedan, ki rete andedan Dayabonn, nou di yo, nou pa reskonsab yo, swa yo demisyone, ay nan dezyèm peyi a. Nou nou gon sèl peyi ki rele Ayiti. Ou pale talè a, ou di tèt Abinader cho. E kisa, daprè ou menm, ki eksplike tèt cho prezidan sa? Bon, yo, son plan ke yo pare depi lontan, depi 2003. 2003, yo te mande tè sa a pou yo fè zòn franch. E nou menm nou te kanpe. Ansyen Ayibobo, on minit de rekèyman pou silans pou Jocelyn Pierre alyas Bazlè ki te komite defans Pitobè, nou te di tè sa a, o gran jamè, tè sa a nou pap mete beton sou li, plèn nan se manje pou y fèt. Bazlè tonbe an 2015, nou menm antanke jèn ki te ansanm avè li, jodi a nou pran larelèv. Apre 20 tan, Dominiken yo te deside pran tè sa a. Nou te pouse yo. Kote w wè yo, yo pase traktè la a. Nou te pouse yo. Kodevi. Nou te pouse yo. Yo retounen ankò. N ap repouse ankò. E fwa sa a, ake kanal la, n ap pote dlo. E pou nou di Dominiken yo, Ayiti gen 59 pousan nan larivyè Masak. Dominiken yo gen 41 pousan. Se yon dwa ke nou genyen pou nou itilize dlo a bon esyan. Lalwa fè nou obligasyon, gestion des cours d'eau transnationaux yo, Leta di, lwa entènasyonal yo jere yo. Ke nou pa gen anyen pou nou pè, nou pa gen anyen, nou pa gen anyen pou nou. Talè ou sot di nan Kita, a di nan zòn Grandans lan, Jeremi, m ka di Gran Sid, yo te resevwa premye minis avèk kout wòch, ze pouri. E isit la, m ka di se Nago, si toutfwa Ariel ta vin nan peyi, nan zòn sa la, n ap resevwa l menm jan an? Nou deklare Ariel asasen, kriminèl, kanibal ki patisipe nan lanmò a Jovenel. E nou deklare li persona non grata. Ok, mèsi. Mèsi.